M ap salye peyi an, m ap salye tout moun Nòdwès, notamman lè jovenelis. M ap salye laprès pale, ekri, televize e an liy. Mwen prezan avèk nou jodi an, se jisteman e pou m kapab, ebyen, fè yon ti pale avèk nou swit a rapò ULCC a ki endekse m kòmkwa m ta fè detounman de 3 machin kòm ansyen senatè. E mwen fè plizyè toune nan radyo. M bay anpil eksplikasyon deja sou dosye a. Men kòm etan done ke mwen poko te genyen dokiman nan men m pou m kapab, ebyen, pwouve maldòn ki te genyen nan dosye a, e m pa ka ale pi lwen san m pa, ebyen, felisite ULCC, mwen estime k ap fè bon travay pou peyi an, e m menm di, si 25, 30 tan de sa, te genyen travay sa ki t ap fèt nan peyi an, akouse jodi a, peyi Dayiti pa t ap la. E m pa ka pa felisite de manyè patikilyè direktè jeneral la ki se mesye Hans. Alò, jan m di an, genyen 3 machin rapò a li menm li di ki te detounen. Mwen an mezi jodi an pou m kapab, ebyen, bay yon kopi de atestasyon ou dimwens akize de resepsyon ke m genyen kote, ebyen, nou te remèt machin yo. Pa egzanp, pa egzanp, mwen genyen veyikil nimewo 1, se mak Nissan, modèl Patrol, ki bay eta machin nan, ki di se ane 2019, ki imatrikile SE 06 339, epi remak se aktyèlman gare a la Sonapi. Dezyèm machin nan, ok, dezyèm nan, se veyikil nimewo 2, Toyota Land Cruiser, ki di ki mak li ye, ki modèl, ki eta, ki di egalman eta li, ki di ki modèl, ki koulè, koulè blanch. Epi nan remak la, li di yo di l an pàn, alò an pàn de transmisyon, an pàn de transmisyon, epi aktyèlman gare a la Sonapi. Twazyèm machin nan se ankò Toyota ki di ki ane, ki bay mak machin nan, ki bay modèl la, ki bay eta li, ki di ki ane, ki di ki seri motè la, ki koulè, koulè la se koulè blanch, e ki yo bay ki nimewo plak machin nan. E la sèl choz pou atestasyon sa a, yo fè yon erè ladan l, yo di m te remèt li depi an 2016. Depi an 2016, m pa ka aksepte ba li l konsa paske m pa te, alò depi an 2019, dizon. An 2019, wè, depi an 2019, yo di m te remèt, remis au Sénat, egzakteman an 2019. Men, an 2019. Alò mwen menm, m prale pi lwen pou m di, Se si m sot pale de sa n ta ka rele maldòd. Paske gen yon rapò nòmalman ki di gen 3 machin ke m detounen. Ò, olye de 3 machin, m ta va di m te gen 5 machin a la dispozisyon m, paske nan pwoblèm ensekirite nou tout konnen ki te genyen o nivo de Bisantnè la, te genyen pwoblèm yon bis ki te lye a sèvis pwotokòl, plis te gen yon lòt Nissan Patrol ki te an pàn, m te prete espas lakay mwen pou te mete machin sa yo a. Sa vle di, m pa konprann si nòmalman Sena li menm li gen rapò, ebyen si ta va rele Sena pou bay rapò, mwen menm m panse ke fòk yo ta va tou pale de machin sa yo a. Sa vle di ULCC di se 3, mwen menm mwen di se 5. Se 5. E se jisteman mwen menm pou m montre, ebyen ADN mal la, ADN detounman an, li pa nan san m. Li pa nan san m, paske ou di se 3, gon rapò ki di se 3, mwen menm mwen di olye de 3, se 5. Se 5 machin. E m te di, m ap repete ankò, lè m di 5 machin, se pa 5 machin ki te a la dispozisyon m. Se 5 machin efektivman, ebyen, ki te, gen 3 nan yo palman te prete m, gen 2 nan yo, jan m di an, se te espas m te bay pou te gare yo, pou te gare machin yo. E nou di, èske se yon pyèj, èske se yon zatrap yo tann pou nou? Men si sa pa yon zatrap, nou di nou p ap pran nan zatrap sa a. Olye de 3, nou di se te 5 machin ankò yon fwa. Donk, nou la jodi an, e nou pa pral rantre nan lojik pou n di yo fè n abi, pou n di, ebyen, gen de moun k ap fè lachas a nou. Nou menm, nou poko rive la. Difèt ke dosye a li menm li soti o nivo de ULCC, e ULCC pa yon enstans de jijman, se si ke li pa ka retounen sou desizyon ke l pran an, ebyen nou menm n ap di nou enpasyan. Nou enpasyan pou dosye a li menm li rive nan Nòdès pou kabinè avoka nou al asire defans nou. Dayè, nou pa gen lòt bagay, chans pa nou, yo di n detounen, se yon kesyon de 3 machin senpleman. E nou menm nou di olye de 3, se 5. E gon grenn machin senpleman ki poko remèt nan 5 machin yo. Nou di l nan laprès deja, ebyen, s on kesyon de kle a ki te pèdi depi anviwon 1 an. Nou pale avèk sekretè jeneral Sena Repiblik lan, ki se madam Nelly Boyer, plis pase 25 a 30 fwa deja. Chak lè nou pale ansanm avè l, li di nou pwoblèm ensekirite ki genyen nan peyi an, ebyen, li pa ka voye yon delegasyon pou al chèche machin nan. E machin nan li menm li la. E se yonn nan machin ke nou te bay espas lakay nou pou te gare. Sa vle di nou menm nou de bòn fwa e nou deside pou nou kapab kolabore avèk lajistis yon fason pou limyè kapab jayi sou kesyon sa a. Mèsi bokou. Alò, senatè, di nou non, konbyen machin, bon, si gen lwa nan Sena ki di konbyen machin yon senatè ta dwe gen? Bon, m pa kwè gen yon lwa ki di konbyen machin yon senatè ta dwe genyen. Men gen bagay mwen te eksplike deja e m ap reyitere l ankò. Ou kapab bezwen yon machin prete nan Sena a, ou pale avèk prezidan an oubyen kestè la, li di w wi, li prete w, efektivman li di w l ap prete w yon machin. Li kapab rele w pou li di w machin nan prè, ou kapab voye yon chofè chèche l, ebyen chofè a poko rive lakay ou avèk machin nan, li gentan an pàn. Ou gen dwa fè demach nòmalman pou ranje machin nan, li pa ranje, e ou pap ka rete a pye, fòk ou gon machin kanmenm. Ou ka toujou mande yon dezyèm machin. Yo prete w dezyèm machin nan, li fè 3 jou, li fè 5 jou, li fè 10 jou, l an pàn ankò. Sa vle di yon senatè, sa te ka rive ke li gen 5, li gen 6, li gen 7, li gen 8 machin. Men 5 oubyen 6 oubyen 8 machin li gen nan men l nan, se pa machin k ap woule vre. Se machin k ap woule vre. E se poukwa mwen menm, mwen di li, anpil moun, lè yo tande, ebyen, yon senatè te gen 3, li te gen 4, li te gen 5 machin nan men l, se kòmsi y ap poze kesyon, èske se yon konpayi lokasyon senatè sa li menm li te genyen? Se pa sa reyalite a ye. Se jan enstitisyon an li menm li fonksyone. Lè yo prete w yon machin, li pa fè 5 jou, li pa fè 10 jou, li an pàn, ou mande pou ranje l, yo di w gen pwoblèm bidjè, ou konprann, e ou pa ka rive a pye ankò yon fwa. Ebyen, w ap fè demach, olye yo ranje machin. machin ki te nan men w nan, ebyen se yon dezyèm yo ka voye pou ou, dezyèm nan pa, ensi de swit. Se sa reyalite a li menm. Senatè, ou pale de 5 machin ke w te gen nan men w. Èske ou mete an dout rapò anketè ULCC yo pa rapò akizasyon ke yo pote kontre ou? Mwen pa mete rapò a an dout, okontrè, ou wè m t ap felisite e remèsye ULCC k ap fè yon bon travay nan peyi an, e m di si travay sa yo t ap fèt pandan 25, 30 an, se si Ayiti pa t ap nan eta l ye la a. Men se imen, kapab toujou genyen ti pwoblèm. E lè m di ti pwoblèm, w a imajine w ke gen yon rapò ki soti ki di 3 machin, mwen menm mwen di w se 5. Sa vle di, menm nan paleman kote m te ye a, e moun yo rele yo, m pa konnen kiyès nan direktè yo kapab rele pou bay enfòmasyon yo, menm yo pa bay bon enfòmasyon yo, yo menm yo fè erè. Kòm se imen yo fè erè, enben, ULCC ka toujou li menm tou, ebyen, fè erè. Byen ke erè ki ka glise la a, li kapab plis soti de Sena a, paske de tout lè fason, se Sena a ki bay ULCC enfòmasyon yo. Senatè Henry Pierre, e pa rapò a prezentasyon sa w fè la jounen jodi a, èske n kapab di rapò sa a se pa rapò a feblès ki gen nan enstitisyon yo, pa rapò a ou sot prezante akize a, epi di nou tou, piske se yon enstitisyon etatik ki fè rapò sòti, bò kote pa w antanke ansyen palmantè, kisa w fè kòm demach deja? Bon, demach mwen an, 1, se eklèsi kesyon an. Dezyèmman, mwen genyen yon kabinè avoka ki ap travay sou dosye a. Jan m sot di talè a la, ULCC pa yon enstans de jijman, li pa ka retounen sou desizyon ke l pran deja a. De tout lè fason, mwen menm avèk avoka m, nou enpasyan pou dosye a li rive nan pakè de Fòlibète, pou ke nòmalman nou avanse avèk agiman nou. Atansyon senatè, direktè jeneral la di dosye yo deja nan pakè, y ap tann sèlman se desizyon lajistis ayisyèn pou kapab tande nou, èske ou menm ou prè pou lajistis? 500 pousan prè. 500 pousan prè avèk dosye sa yo ke m sot prezante laprès la a, m depase prè. E m panse ke nasyon an, moun Nòdès, lè jovenelis, patizan, senpatizan, e akouswi depi otrejou ki t ap soufri de kesyon sa a. Difèt ke yo tande m detounen 3 machin, yo poko konnen èske m gen resi, èske m gen atestasyon, èske m genyen sa n ta ka rele akize de resepsyon ou pa, tanke m poko te prezante, ebyen, resi sa yo a, atestasyon sa yo a, se si ke, ebyen, kè patizan m yo te sou biskèt. La, senatè, ou te di, ou di, senatè, ou te gen 5 machin nan men w, vwala ke nou wè ou prezante nou 3 atestasyon. Sa vle di lòt 2 atestasyon yo, oubyen lòt 2 machin yo poko remèt ou? Ba nou plis esplikasyon sou sa. Wi, m bay esplikasyon sa nan plizyè radyo deja. Mwen di te gen yon zoriken ki te entèsepte pa lapolis Kap Ayisyen, wè, e pou yon kesyon de plak la ki te ekspire. M te rele sekretè jeneral la, a la pèsòn de madam Boyer, li konnen sa, sa pa sou responsabilite m, li pa mwen di kote li ye. Epi dezyèmman, machin mwen di kle a te pèdi, sa genyen plis pase 1 an an, la ankò, mwen pale avèk sekretè jeneral la plizyè, plizyè, plizyè fra, se yon kesyon densekirite ki pèmèt yo poko vin rale ou dimwens remoke machin nan. Li enfòme 25, 30 fwa. Mwen, m panse ke li menm li gen responsabilite pou li kapab fè swivi yon fason pou li kapab, ebyen, voye rale machin nan. E m di l deja, yon fwa, 15 fwa, 20 fwa, 30 fwa, a, senatè, ou konnen jan bagay yo ye, kesyon sekirite, ann tann bagay yo amelyore pou ke nòmalman nou voye pran machin nan. Senatè Manick, nan akize de resepsyon ou prezante n la, li mansyone ke machin yo gare nan Sonapi. Èske si w senatè palman pou pran machin, ki rapò ki genyen ant palman avèk Sonapi? Di nou egzakteman pou ki rezon se nan Sonapi machin yo ye olye ke nan palman. Ebyen, kesyon sa li menm, mwen panse li senp kòm bonjou. Se paske ou konnen anba kote palman an te ye a, ou konn sa k te genyen avèk nèg ak zam, e m panse ou konnen jan zòn metwopolitèn nan li menm li te ye, te genyen difikilte o nivo de Sena a, o nivo de Bisantnè la, pou te resevwa machin yo, e lè m pale, lè m pale, lè m pale avèk, lè m pale avèk sekretè jeneral la, ankò yon fwa, ebyen, li di ke l ap chèche espas, e m te di l, m ap repete l nan mikwo nou ankò, se Alfred Chensky alyas Kino mwen te bay responsabilite sa a, difèt ke nou konnen Pòtoprens pa bon, mwen m te kite Pòtoprens depi avan dezyèm lendi 2 janvye, ebyen, lè Alfred Chensky Kino, li menm li gen responsabilite a, li genyen 2, 3, 4 mwa l ap pale avèk madam Boyer pou li kapab retire kesyon sa a sou responsabilite l, li toujou di madam Boyer di li poko jwenn espas. Ebyen, lè madam Boyer li menm li vin rele Kino, li di l se nan Sonapi li jwenn espas. Kesyon kote pou te gare machin yo, i pa t depann de mwen, i pa depann de okenn lòt senatè. Ou wè, se responsabilite moun ki sekretè jeneral, se responsabilite moun k ap dirije enstitisyon senatoryal la. Se pa responsabilite pa nou, ou wè. Men grenn bagay ki genyen, e nou menm nou t aksepte machin yo te rete nan men nou, menm aprè dezyèm lendi 2 janvye, se paske nou konnen jan ensekirite a li te ye. Nou se Leta, Leta se nou, nou pa t ap janm aksepte machin yo al nan lari pou y al boule yo, pou y al vole kawoutchou, vole sèvo, motè, elatriye, elatriye. E mwen menm mwen di l, si madam Boyer kòm sekretè jeneral pa t rele Alfred Chancy pou l te di l jwenn yon kote nan Sonapi pou gare machin yo, kote m ap pale avè nou an, yo t ap nan men m. Paske m pa t ap aksepte pou yo t al dechèpiye byen Leta. Dayè, peyi a gentan genyen pwoblèm deja. Ebyen, si mwen menm mwen nan pozisyon pou m ede pwoteje sa Leta genyen, m ap fè l. E si demen, si Dye ve, ebyen, moman an ta va, m ta twouve m nan yon sitiyasyon pou m kapab ede Leta kenbe sa l genyen, m ap fè l pi rèd. Senatè.